Bonjou ou bonswa, sa depan de ki kote ki w ap gade videyo sa a e ki lè ki w ap gade l. Non pa m se Julio e lesen nou se Fòmasyon e Enfòmasyon News. Responsablite nou se pou nou ba ou tout enfòmasyon k ap pase atravè lemond. Jodi a se dimanch, dimanch 15 novanm 2020. Enfòmasyon ke nou pote pou ou jodi a se konsènan prezidan Ozetazini an, prezidan an fonksyon an palan de Donald Trump e prezidan eli a an palan de Joe Biden. Kote ke nou te konnen avan eleksyon prezidansyèl la, nèg sa yo te gen yon lit ke yo t ap mennen nan moman kanpay la. Kote ke mesye Donald Trump te fè konnen ke menm si l ta pèdi pouvwa, l pa t ap dakò ke l pèdi, li t ap goumen jiska lafen. Ebyen, jounen jodi a, nou wè se sa k ap pase vrèman, paske misye pèdi eleksyon an, li menm Joe Biden, li ta va ganye eleksyon an, men nou menm Donald Trump, jan ke l te pwomèt sa, li kontinye ap lite e jis pou l anpeche ke li menm Joe Biden li dirije pouvwa. Ebyen, nou kontinye n ap swiv Donald Trump avèk Joe Biden nan lit sa a. Men ta sanble, selon deklarasyon li menm Donald Trump ta va fè, e li ta vrèman aksepte viktwa Joe Biden. Ebyen, nou kontinye n ap swiv li. Misye fè konnen ke le Joe Biden ta ganye yon viktwa, men se pa yon bon viktwa. Se yon fake viktwa, se yon viktwa ki mesye medya ta bay Joe Biden. Men li menm, li fè nan yon deklarasyon, li fè konnen ke l aksepte, li rekonèt li, men nan yon lòt deklarasyon, li fè konnen ke li pa rekonèt li. N ap kontinye swiv, nou mande w menm ki poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la, nenpòt enfòmasyon ki genyen, n ap fè l rive sou.